Sa k gen jodi a baz la pa rèd non. Ah, youn nan nèg yo pa vini, e sèl mwen. Genlè sèl mwen avè w ki vini menn. E la pou nèg yo ta soti oubyen la? Yo, m sot pran yon volim kleren lakay lan la. E rèl wi ti nonm, yo jodi a m soufè. Jodi a e bat m anvi bat. Mwen m soufè, m soufè Dubai wi. Depi non piti gade. Ti gade nan tout kote, m tout nan telefòn ki pa bon deja. Wè la m dedouble. Wi, kote w jwenn a senti sa menm? Kote bagay sa menm? Frè m yo, frè m yo. Poze menm. Sa k gen la? Poze menm. Ah, m pa renmen lè w salye m konsa menm. Ah wè John P. Non monchè. Sa k gen menm? Yo men, kote la menm yo? Mesye, m pa konprann sa nou fè a menm. Dat m lakay la mwen menm, mesye, m tande n ap pale la mesye. Sa k gen menm? Rèd la baz. Ah wè. Yo, m te lakay lan la menm. M pran 10 bidal kleren menm. M loko la. La nan kleren w te ban m yè a menm. Ok, sa frè m sot bwè l la menm. Fucked up menm. Sa tèlman wè la. SMS, wè, m pa ka pale, kleren fè m dous. Zoklo m anvi bay. Zoklo l anvi bay. Ah, nou genlè menm jan avè m mesye. Sou baton m kanpe la, e menm menm menm. Mwen vle gade depi yon piti pase la, depi yon piti pase la. Kann! Gad sa kann ka fè. Ap domine l. Oh, mesye a gen la. Jòkè, e mesye. Ah? Ba yo pozo la. An nou gen tout tenten pou n fè nou menm. Yo, menm se lage. Gen lòt bagay avèk sa, wi, mesye. M pwopoze nou. Ki poze fimen bòz sa la? Ah, nan rak la menm. Avant m pa fè dwòg. M toujou gen bagay mwen, m ap fimen nan rak la. Si, si, si. Mesye. Wi, man. Wè jodi an la, mesye. Èvè moun ki pase la, baton n ap ba li la, mesye. Yo zoklo m ap bay. Tout piti yo pou mwen. Piti yo pou ou? Ou sou pwofite? Mwen m p ap ba w manti. Piti yo pou mwen. Gade moun k ap vin. Vin la pa. Bay yon tip. Ret la. Bay yon tip. Oh! On tip li ye. Kèt men. M wè Jean Marc la menm. Jean Marc pa konn si m ap mouri grangou la non men. Dat m voye l al achte pen a manba mwen la menm. M kwè ekip ti vòlè anba sa menm nan parye banm tout menm. Alè pen a manba m nan l bay anlè a wi frè. An gad si m wè kaka anlè a tande. Sa w gen la Jean Marc? Mwen pa ka ti mesye anlè a. Pandan m pral achte pen a manba pou yo ban m yon sèl kòb. Kòman? Kòman pen a manba? Pandan m pral achte pen a manba pou yo ban m yon Kòman nèg yo ba? Kòman nèg yo ba w zòt la? M pa fann djòl nèg sa yo. Kòman yo ba w zòt la menm? N ale papa. Pa konn se ti kouzen mwen. M pa fann djòl nèg sa yo. Men n ale papa menm. Èske w pa konn se ti kouzen mwen? Eben. Yo, mesye, pandan m ap pale a, w gentan sou youn wi menn. N ap bat yo nèt wi menn. Yo ap vin la wi mesye. Fann djòl youn lè w ap bwa la. E mwen ki se mwen gen piti malè a, m toujou prepare. Pa, se si se la, m pa nan jwèt non, pa. Nou ba l yon bagay. Fann figi nèg sa yo pou mwen. Mesye, sa fè nou nan kot la, m pral fann yon ekip bon nèg bò isit la, m pral fann mouda misye anba baton. Nou mèt poze nou wi, m desann nan klan nou an wi.